Byenveni sou paj Wilben Lovidach. Paske jodi an la mwen pral fin pale nou de pli gran rivyè sa ki nan planèt lan, nan vil Brezil. Rivyè sa n ap gade an la, li gen yon koulèv ladan l. Koulèv sa rele Suculi ble, yo rekonèt li kòm anakonda ble. Koulèv sa, li poswi 5,5 mèt de lajè e 8 a 9 mèt de gonfleman. Èske w te konnen Ameriken te bezwen achte vil sa ki nan Brezil la, ki se Manaus, Amazonas la? Paske nou konnen Ameriken li menm, tout kote ki gen richès, ki gen lò, ki gen dyaman, li toujou pre pou l negosye. Li pral pale w. Amazonas sa a, li gen yon forè ladan l, jiskaprezan, forè sa a poko janm ka fin konstwi. Forè sa a poswi 340 milyon de lajè, e pou lane, yo rekolye 7 trilyon de reyal nan forè sa. Epi forè sa, sa ki ladan l, se lò, dyaman. Epi ak kiyès ou konnen Brezil plis vann bwa sa yo ki nan forè sa? Avèk Etazini. Se sa k fè m ap mande nou pou nou abòne avèk paj sa, pou n ka toujou chache enfòmasyon pou nou. E pa bliye, vil sa ki rele Manaus lan, li se setyèm vil nan Brezil lan a plis popilasyon. Li genyen 4 milyon 144 597 abitan. Se yon gran vil de popilasyon. Pa bliye abòne ak chanèl la, ak paj la, pou nou ka bon fòs, pou nou ka chache bon enfòmasyon pou nou. Trè byento, gen lòt bagay k ap vini. Mèsi a tout zanmi m yo, a tout fanmi m yo sou Facebook.